Marie Michelle Saint Fleur, mwen sòti Ench. E mwen menm, papa m se yon bòkò li ye. Pandan se tan papa m bòkò, men dyab sa yo papa m sèvi a, a chak fwa lè dyab la rive pou l manje li, epi li toujou bay yon pitit. Pandan se tan papa m fin bay yon premye pitit, dyab la manje l. Dyab la fin manje l, papa m vini, li ranplase m ankò pou dyab la manje m. Pandan dyab la vini li menm pou l manje m, epi dyab la vin pa manje m, avan sa mwen te deja gen de dyab ki reklame m. De dyab sa yo, youn rele Mèt Adan Iv, dezyèm nan rele Mèt Olowoum. De dyab sa yo ki te reklame m nan, bon mwen te oblije di yo toulede m ap ret ansanm avèk yo paske si m pa t reponn Mèt Adan Iv, li t ap tiye m. Si m pa t reponn Mèt Olowoum, li t ap tiye m. La m pa t ka oblije di yo yonn mwen p ap sèvi yo. Kounye a mwen di yo toulede m ap sèvi yo epi mwen anchennen tout chak on bò. Men avan sa mwen pa t vle sèvi dyab la a laj de 6 an. M pa t vle, a laj de 8 an, m pa t vle sèvi dyab la. Lè l reklame m, mwen pa t dakò. Dyab la vini, li ban m yon maladi. Apre ban m maladi a, m pa t janm etone de sa. Dyab la vini, li twonpe m avèk maladi a. Pandan l twonpe m ak maladi a, li pran pozisyon ke l ap tiye mwen. Anvan sa, pandan mwen te vin malad, yo mete m deyò nan twa lekòl. Pandan yo mete m deyò nan twa lekòl ak maladi a, twazyèm lekòl la, yo voye rele papa m. Yo di papa m, ou pa ka gen Mari Michèl la, epi Mari Michèl malad. Epi pou pa janm chache mwayen pou fè remèd pou li. Kounye a, papa m di m p ap okipe li paske li deja konn ki maladi m genyen. Pandan se tan epi yo remèt mwen, yo mete m deyò lekòl la. M vin m ap soufri avèk maladi a. Pandan m ap soufri avèk maladi a, epi o dènye jou, dyab la vini pou l kase kou m. Pandan l vin pou kase kou m, mwen menm m kouche andan konsa epi papa m te deyò, epi papa m di Mari Michèl, mwen yon tifi ak yon ti gason antre andan. Men mwen menm, mwen m pa t janm wè moun sa yo antre andan vre. M di papa m m pa wè yo. Pandan m di papa m pa wè yo, epi se konsa kan papa m sòti m tande pòt la frape. Pandan pòt la frape, mwen lè m mande ki moun sa, moun nan di vin jwenn mwen non. Lè m sòti m pa janm wè pyès moun, m tonbe devan pòt la m pèd konesans. Pandan m tonbe devan pòt la m pèd konesans, epi se konsa m santi ke papa m pran m epi l al mete m kouche. Pandan l al mete m kouche epi li vini, li pran yon fèy papye tenbre epi li ekri yon priyè l met anba tèt mwen, l mare lanmò a. Papa m di konsa si nou leve nan demen si Dye vle nou jwenn Mari Michèl, nou jwenn papye a ekri konn Mari Michèl ap viv. Men si nou pa jwenn priyè a la, Mari Michèl ap mouri. Pandan se tan papa m di sa, epi nan aswè yo di m pyès moun pa dòmi. Epi nan demen yo leve yo jwenn priyè a anba tèt mwen. Epi papa m ale l rele dyab la. Pandan dyab la vin kot papa m epi dyab la vini l di Mari Michèl, m di lè li di olye pou sèvi m avèk pou mouri kisa w pito? M di bon m asèpte pou m sèvi w pito olye pou m al mouri. Kounye a dyab la kòmanse fè eksperyans avè mwen nan dòmi an, konsa se yon rèv mwen fè. Mwen wè gen yon basen dlo nan yon pye mapou, men se la dyab la rete. Pandan m wè m ap benyen nan basen dlo sa a, epi mwen se konsa m wè yon mouchwa foula wouj ap vin jwenn mwen sou dlo a. Epi pandan m nan dòmi epi m wè m kouri m kite mouchwa foula wouj la sou dlo a. Se konsa vre nan demen m leve m al nan dlo a, m retire rad sou mwen pou m benyen. Lè m retire rad sou mwen pou m benyen epi lè m gade m wè mouchwa foula wouj la ap vin jwenn mwen sou dlo a, m kouri m kite l. M al jwenn papa m nan abitasyon an. Lè papa m mande m kisa m genyen, mwen di l konsa se yon mouchwa foula wouj mwen wè k ap vin jwenn mwen sou dlo a, m kouri m kite l. Papa m desann nan dlo a pou l al pran rad yo pou mwen, l tande yon vwa k pale avè l, li di l konsa pa manyen rad yo paske se pa li ki te mete yo la. M voye yon bèlmè m al pran rad yo. Epi l tande menm vwa a pale avèk li ankò, li di e Mari Michèl ki te met rad yo la, se Mari Michèl ki pou al pran rad yo. Mwen m pa janm al pran yo. Se konsa nan demen si Dye vle m wete epi m fè konesans mwen, m konn m ap delage tout cheve nan tèt mwen. Epi se konsa mwen parèt nan dlo a, m wete rad sou mwen. Kòm fè sa m plonje nan dlo a, m santi m rantre nan yon tou wòch nan dlo a. Pandan m rantre nan tou wòch la, m gen konesans ke mwen rele papa m twa fwa. Pandan m rele papa m twa fwa, m bwè twa gòje dlo. Lè m gade bon m wè m rive nan yon peyi anba dlo a nan mwen envizib. Lè m rive la, mwen te wè yon kalte dyab, mwen te jwenn yon dyab koulèv sèt tèt la ki te reklame m, yo rele l Mèt Adanyi. Mwen te rankontre avèk koulèv sèt tèt sa a anba dlo a. Pandan se tan mwen te rankontre avèk anpil lòt dyab toujou, men te gen klame anba dlo a, m te pè klame yo, e mwen te wè dyab menm jan avèk nou menm konsa. Mwen sèl bagay se klanmè yo m te pè, apre de sa m pa t pè lòt dyab yo. Apre lè dyab la te di pou m te fè 17 jou, 10 jou avè anba dlo a, men piske li wè moun yo ap tiye tèt dèyè m, li di m ap pase 17 jou. M di dyab la bon m pa gen pwoblèm avè. Apre 17 jou nan aswè, dyab la ban m yon krich. Dyab la ban m mouchwa foula epi l ban m lajan lè m rive pou m pati kay pou m mete li. Kounye a se konsa lè m sòti epi m vin nan yon aswè epi m te ap rantre nan yon ti koridò. Pandan m ap rantre nan koridò a, men te gen yon moun ki te kanpe nan koridò a ki te wè m anvan. Premye moun nan ki te wè m anvan, li nèke di m e Mari Michèl sèlman epi moun nan rete konsa l avèg. San ke m pa janm fè anyen. Kounye a lè m rive lakay mwen epi papa m pran lajan nan men m. Pandan l pran lajan nan men m epi mwen te bati kay pou m te sèvi lwa, men gen anpil eksperyans mwen pa t gentan fè nan dyab la. Eksperyans sa yo, papa m te deja konnen yo epi papa m vini li moutre m yo. Premye eksperyans papa m te montre mwen se tiye moun, leve moun, manje moun. Premyèman, se lè papa m voye pran timoun nan simityè oubyen granmoun timoun nan te mèt fin fè aswè a la. Anvan yo mete l sou kabann epi l voye pran l. Pandan l voye pran l epi l vin avèk timoun sa epi l ban mwen pou m tiye li. Pandan m tiye timoun sa epi l fè l fè yon nwit anba tè. Pandan l fin fè nwit nan anba tè a epi nan demen maten l pran l li touye l. Kan l fin touye epi nan demen l pran, li fann tèt timoun nan epi l pran mwèl tèt la. Pandan li pran mwèl tèt la epi li gon lòt bwa l mete sèch avèk li epi li pile yo ansanm epi l pran tabak yo rele l tabak zonbi. Tabak zonbi sa a, lè l gon moun ki vin nan tretman lakay li, si l ba w ti bout tabak la, w estène 3 fwa, kounye a w ap chape. Men si w pa estène l pa sipòte w tandiske w ap mouri, l pa pran w lakay li. Men apre de sa, mwen m vin fè eksperyans yo pou kont mwen tou. Apre de sa, e pa sèl eksperyans lan mwen te vin aprann, li moutre m tou lè m al nan simityè a, lè m al pran yon moun. Lè m al pran moun nan epi mwen konn vini, mwen fouye yon gwo tou nan badi lakay mwen. Epi mwen gen yon lòt chanbrann bwa ki anlè konsa epi mwen pase yon kòd nan kou moun nan etan moun nan anba tè epi mwen mare l nan fetay kay la anlè. Epi moun sa chak fwa lè dyab la bezwen bwè san epi dyab la nèke vini li rale kòd la monte. Mezi l ap rale kòd la monte epi se konsa ou wè san ap ponpe nan kòd la. Mezi san ap ponpe nan kòd la epi se konsa dyab la gen yon kivèt blan epi l ap pare san l ap bwè. Epi vyann nan toujou rete pou dyab la manje, l gen dwa manje vyann nan epi li ban m nonm moun nan nan yon boutèy. Nonm sa mwen m toujou genyen l la. M fouye yon tou lakay mwen epi m mete l. Pa egzanp, dyab la konn montre m tou pou m fè seremoni pou m al leve mò a nan simityè. Pa egzanp, mwen konn gen moun k al vann mwen moun lakay mwen. Men moun sa lè y al vann ou lakay mwen se si w antò w ap mouri. W ap mouri wi. Ou te mèt pa antò w ap mouri wi. Men lè y al leve w, yo gon jijman pou yo fè ansanm avèk mò a, avèk moun nan ki tiye l la. Lè m vini, m vin jije moun sa yo lakay mwen. Men anvan sa tou, mwen te gen de ti medam mwen te fè. Papa m fè m, mwen m fè de ti medam. Pandan m fè de ti medam sa yo, sa ye lè m bezwen al vòlè mò. Nenpòt kote mò a te tere a, bon, m al chèche l, m al pran l. Lè m rive ak de ti medam sa yo, m konn kanpe nan baryè simityè a, mwen menm, m fin peye kafou epi m pale avèk bawon, epi m peye bawon sa yo bezwen m ba yo, epi mwen voye ti medam yo leve mò a. I gen yon mò mwen te voye ti medam yo leve, yon fo gason. Pandan m voye ti medam yo leve mò sa a, li se konsa mò a vini, li mande yo goumen. Pandan mò a mande ti medam yo goumen, epi mò a kouri, l rantre nan twalèt, ti medam yo pè, y di, Mari Michèl mò a, lè m di kote mò a pran, yo di l rantre nan twalèt. Epi se konsa mwen m vini, m rele mò a kote m kanpe a, epi mwen rele l, m ba l yon kout pye nan dèyè. Pandan m fin ba l kout pye a nan dèyè, epi mwen fè l bese, m krache nan dèyè l 3 fwa. Pandan m fin krache nan dèyè l, epi m minote l, m mete l devan. Pandan m minote l, m mete l devan, epi lè m rive, m fè jijman pou li avèk moun nan. Epi moun nan ki jij avè l la, si lontan, mwen fè l tounen bèf. Men bèf sa, anvan m fè l tounen l, se yon rigwaz mwen genyen. Dyab la moute yon rigwaz ban mwen. Rigwaz sa a, lè m vin avèk mò a, m fin jije l avèk moun nan ki te vann mwen l nan. Depi nan tò, epi mwen vini, mwen fin jije w, epi mwen gen yon razwa, mwen toujou fann anba plat pye w. Pou m fè w mache sou pwent pye m, m konn koupe pwent lang yo tou. Pou m fè yo pale. Kote yo pa ka pale, m kale yo pi rèd. Kounye a, lè m vin avèk rigwaz la, lè m fin fè w pase tout mizè sa yo, epi mwen vini, m ba w yon premye kout rigwaz, mwen di w jarèt. Mwen fè w pouse jarèt bèf. M ba w yon dezyèm, m di w zye. M fè w pouse zye bèf. M ba w yon twazyèm, m di w nen, m di w letanp. M fè w transfòme an bèt la nèt. Lè m ba w dènye kout rigwaz la, m di w ratalan. Depi m. Ratalan, ou vin bèf nèt. Ratalan. Dènye kout fwèt la, li di w ratalan, ou pa kretyen ankò, ou vin bèf. Epi depi m fin di w ratalan epi w pa kretyen ankò, epi m gon kote yo rele Madan Jwa, m toujou mennen bèf sa yo. Anvan sa, m ale nan mache avè l, m ale labatwa avè l, epi mwen fè lese pase l. Epi m te mèt ap mache gran jou avèk bèf sa, epi lapolis te mèt wè bèf mwen nan men m, yo mande m kote papye bèf la, epi m lonje papye a montre yo pou wè se bèf mwen ki nan men m. Epi bèf sa yo, m al mete yo yon kote k rele Madan Jwa. Madan Jwa sa, sa se lè w al leve yon mò nan simityè a, pa egzanp, mò nou konn vòlè yo, yon lòt bòkò gen dwa tiye mò a, epi anvan bòkò a al pran l, epi mwen menm mwen voye bòkò a, m al vòlè l, m peye Kafou pou Kafou ban m pasay, pou l pa ba bòkò a pasay, epi mwen vini m pran mò a, m al vòlè l. Lè m vin a mò sa, m toujou pran li, m al mete l segle nan abitasyon papa m. E sa k fè gen seri de moun, lè w mouri, lè w anndan legliz ou, epi w pa gen Jezi nan ou. Amèn. Epi w mouri. Epi granmoun nou depanse lajan fè bèl antèman, fè bèl bagay pou ou. Epi yo konnen w ret tou anba tè tandiske yo konnen w te gen Jezi. Epoutan w pa janm gen Jezi vre. Epi sa yo byen lwen w al sekle bannann. Men si w te gen Jezi w pa ta janm nan sekle bannann. Mwen menm pandan se tan m t ap vin la m te kite de douzèn moun k ap sekle bannann lakay mwen. Pandan l fin sove, li konvèti la, li kite de douzèn zonbi k vivan k ap sakle bannann kounye a la. E sa k fè ou menm ki anndan legliz, ou dwe asire w nan sa w ap fè a, paske mwen menm lè m te nan dyab la mwen te asire. Ebyen, kounye a pandan m nan Jezi a tou m asire, paske gen anpil moun anndan legliz, se yon pye devan, yon pye dèyè y ap mache. Pa gade sou pastè, pa gade ni sou madanm pastè, ni sou predikatè. Paske mwen si m t ap gade sou ni madan pastè, ni pastè, mwen menm m pa t ap konvèti pou m ap temwaye, pou m ap avili non dyab la. Paske mwen menm anvan w wè m vin konvèti, mwen gon madan pastè kay vann mwen yon bòn lakay li. Pandan se tan lay vann mwen bòn nan lakay li, se yon lajan l te gen k pèdi. Pandan l gen lajan fè yo te a epi se bòn nan k pran l. Men mwen.